Fed di w li gen 3 mwa li remèt bag. Aprann sa. Ou wè lè w te fiyanse a yon fanm, li remèt ou bag lan, li kite w. Lè ou te fiyanse ak yon fanm, li remèt ou bag, li kite w. Sa k te yon fiyansay? Te gen yon papye k siyen, moun nan lib, men tou senpleman, respekte angajman, respekte wi ou te di an. Lè w remèt moun nan bag lan, ou di c'est fini. Pa nan remèt li epi apre pou al nan. Hello hello mes amours kijan nou ye Jodi a mwen vle fè yon video pou mete sou chanèl youtube mwen pou tout fanatik team FF yo epi pou lòt moun menm ke w pa fanatik team FF tou video sa li gen rapò ak tout fanm ayisyèn an patikilye. E osi avèk tout gason ayisyen osi. Mwen fè videyo sa, mwen pa fè videyo sa pou li tounen yon buzz, ou konprann? E mwen pa fè videyo sa osi pou kòmsi pou li yon, kòmsi yon moun pou l pa tradui l nan sans pa l, pou l pa di ke se popilarite mwen vle chèche, non. Jan ke mwen ap di l lan, Madeleine antre nan sinema depi an 2018. Depi an 2008, dezole. Depi an 2008 mwen nan sinema, si ke kòmsi mwen te gen yon mou, mwen te gen yon tanperaman m te bezwen rive pa rapò de buzz oubyen lòt choz, mwen pa t ap la. Mwen t ap nan menm nivo ansanm avèk Blonde, Fabienne, Cola, Jessica. Se nan nivo jan de moun sa yo mwen tap vle ye. Se paske mwen mete prensip nan vi m. Ok, m mete prensip nan vi m, m pa bezwen fè anyen. M pa bezwen fè anyen kòmsi se yon bagay pou m bay. Mwen vle tout sa m ap fè an, m vle kòmsi mete talan m, mete tout mwen menm ladan. Se sa ke mwen vle. M pa vle bay anyen de retou apre. Paske Bondye gentan ban m talan an, se pou sa ke li ban mwen, m pa wè gen rapò. E si ke li trase yon chemen pou mwen avèk yon moun ki gen. Bref. Ahh ok mes amours jan ke nou wè tit video an se de sa. M pa mete video an kòmsi yon tit epi lè ke ou fin gad video an se de yon lòt choz mwen vin pale non mwen pa fè video m konsa. Ahh mwen vin pale de live Fednaelle la. Ahh mwen pa vin pale de relasyon Fednaelle dayè mwen pat konn anyen de relasyon Fednaelle m pa vin pale de Lion osi mwen pa gen rapò ak Lion m pa konn anyen de Lion si ke mwen vin antre m pale de Lion nou mèt konnen ke nou mèt banm tit nou mèt medaye m kòm pi gwo soumoun pou ane 2021 an m pa konn anyen de Lion epi tou m gon tanperaman depi ke yon moun ou gen mari oubyen ou gen mennaj kanpe lwen m. Ok kanpe lwen m pa bezwen antre nan yon zanmi oubyen pou m byen pou m sesi m pa bezwen gen rapò avèk jan de moun sa yo nan epi karaktè m tou nan ahh paske sa ke m vin fè an se li m vin fè si ke m vin nan sinema la m vin nan tounaj ok kòm nou nan team son sèl team nou ye m pa wè pou m ap mete m apa mete m sesi menm ke m son moun konnen. E live an Fed lan tou jan ke mwen vin pale de Fedna de live lan se yon live ki 95 pousan fake yes Fed 95 pousan fake nan live li te fè an sa ke mwen ka di ki verite nan live lan se sèlman pwomosyon yo li te fè an. Ya, sèlman pwomosyon yo Fedna te fè an ki kòmsi yon verite vre. Brèf. Sa ke mwen vin di nou mes amours, live sa, li, m tire anpil leson ladan. Li vin fè m konn ki moun mwen ye. E moun mwen ye an, pou m rete moun mwen ye an. Menm ke mwen te jwenn kritik bò kote fanmi m, menm ke mwen te jwenn kritik tout kote mwen pase, menm ke mwen te jwenn kritik Depi ke m konnen mwen lekòl, pase nan inivèsite, vin tonbe nan travay, vin tonbe nan sinema kounye a, vin tonbe kote mwen abite, pou m rete moun mwen ye an, Madeleine ke mwen ye an, pou m pa chanje pou pèsòn moun. Mwen te gentan konn sa wi, men dèfwa mwen konn kòmsi mete m de kote pou m chwazi fè moun plezi. Jiske paske m son moun mwen pè. M pè lè ke m rive yon kote pou moun ap di, oh, dam sa pretansyez. I don't like that. I don't like that. No. M pa renmen l ditou, timoun. M pa renmen l. Met nan tèt nou, Bondye bay chak moun tanperaman yo. Ok? Nan laj a mon âge, si ke mwen te ka chanje, mwen t ap chanje. met nan tèt nou se Bondye ki ban m tanperaman. Met nan tèt nou nenpòt moun nan se Bondye ki ba l tanperaman. Enben se rezon ki fè mwen fè videyo sa ke live Fed lan li 95 pousan fake. Fedna vin sou fake ak tèt li. Fedna vin ap ofri yon imaj 95 pousan fake. Fedna pa kenbe ligne li te kenbe oparavan. Fedna sanble ke li pa fyè de tanperaman Bondye ba li an. Kounye a li vin chwazi ap fè moun plezi. Non! Kritik, kritik, poukisa kritik la? Kritik pa la pou bèt. Kritik la pou nou menm imen. Jis ke itilize kritik sa yo kòm yon siksè. Ok? Itilize yo pou fè siksè. Epi kwè nan tèt ou. Kwè nan sa ou fè. Ok? Menm sa ke ou, menm byen ou fè ou pini pou li wi. Pran egzanp de Jezi. Menm byen ou fè ou pini pou li, yo ka lapide w. A kwa bon si yon moun pral nan, ok, menm ke l pa t al chèche, bon mwen menm m ka di ke l t al chèche, menm ke se pa a 100 pou 100, men l t al chèche yon ti jan jistifye tèt li epi l al pase pou yon moun li pa ye. Mwen menm lè ke mwen fini map gad mes amours map gade live mwen lakay mwen map gade live Fed lan m di wow m di Fedna m di nan m di Fed petèt twòp pwoblèm Fed ka bwè mwen di Fed ka bwè m di Fed ka bwè m di paske sa se pa Fed sa m di paske sa se pa tanperaman Fed Fed pa yon moun ki ouvert nan. Fed son moun mes amours li rezève ok menm jan ou wè ke ou wèm nan sinema la m gen anpil kondisip mwen kap di epi m gen ti video tiktak mwen tou lè ke m sonje pitit mwen paske gon epòk te sonje pitit mwen se kloròks m pat jwenn m chèche kloròks nan tout kay pou m te tiye tèt mwen m pa fè sa ankò epi gen yon bèl dam ki rele Vania ki te rele m malgre l te lopital oh dam sa fè m renmen l de tou kè menm ke m pa yon moun ki sou moun ki pral nan rele moun ki pral nan ekri moun se fason m se rezon anpil moun panse ke m pa atirant vè moun konprann men se tanperaman m m rezève se dam sa ki te vin rele m li remonte moral mwen tou sa ki te fè m ki fè m la toujou nou ka rekonèt mwen pa rapò pitit mwen pa pre m li vin pa ka antre Ayiti tou sa epi tanperaman m ak tanperaman Ex mari m nan pa menm moun ok epi bref vin fè m fè bagay men kounya m fè ti tiktok mwen pou m danse pou m enjoy mwen I don't care ou moun ou pale mal ou konprann men tou senpleman moun ki konnen m yo pa pale mal tankou kondisip mwen yo yo di m ki mirak jan ou te jan ou te timid epa kounya m wè w ap w ap act nan sinema w ap fè video tiktok w ap danse m di ya m di M fon ti efò, ou konprann? Ebyen, se rezon sa mes amours, mwen gade live Fed lan, Fed al kòmsi imite yon tanperaman ke li pa ye, ok? Ki Fed? Ki Fed mes amours? Ki pou ta ap kanpe la, pou l ap di wi m se bouzen, wi m fè bouzen pou sesi, wi m fè bouzen pou sela. Epi ou konn pwoblèm nan, men pwoblèm nan ankò, sa pa ta anyen non. Se paske nou menm ayisyèn, nou ipokrit, nou trèt. Nou ipokrit, nou trèt. E se rezon mwen pa pè di l. Wè videyo sa m ap fè l mete sou chanèl YouTube mwen. Bon mwen te mèt pa gen fanatik ankò. Mwen te mèt pa ret a yon grenn abòne ankò. M ap, m ap, m ap kòmsi bay tout franchiz mwen, tout mwen menm. Pou m di tout. E dayè m pa yon moun ki fake. M se yon moun ki kare timoun nan sa m ap di. Se rezon ki fè w wè menm kote m rete m pa nan zanmi, m pa nan, m pa nan pèp, m pa nan anyen. Paske si ke yon moun fè m yon bagay, m pa pral rele yon lòt moun pou m kritike l. M ap parèt sou w, m ap di entèl poukisa w di m tèl choz, poukisa w di tèl choz, ok? Mwen kare. E se sa k fè m konn ki kote m ap nan ki kominote ayisyèn m ap viv, mwen ret nan limit mwen. M fè respè m. Paske m konnen se yon pil ipokrit, yon pil selfish nou ye. Nou menm fanm ayisyèn, nou konnen jan nou se fanm, nou konbatant, nou gen kouraj. Menm ke gason ba nou gwo san, nou pase mizè pou pitit nou. Nou pa pè, e m ap di l, m redi l ankò, devan pitit fanm ayisyèn, fanm ayisyèn pa pè pou l fè bouzen pou l okipe pitit li. Li pa pè pou l fè bouzen pou l mete pitit li nan yon gran lekòl pou moun respekte pitit li. Epi nou menm nou kite paske nou Bondye, Bondye epanye nou. Nou kite peyi an, nou gentan bliye koutim nou. Nou bliye si nou menm fanm ayisyèn se yon fanm fòt nou ye. Nou prèt a tou pou pitit nou. Nou bliye ke nou pa pè pou nou al al kay yon madanm pase twal mouye pou pitit nou. Nou bliye nou pa pè pou nou wè si son bèl fanm nou ye. Pou nou mache a yon sandal chire, yon rad chire pou pitit nou. Epi kounya pou n ap lapide yon jèn fi. Epi twè 98 pousan se fanm ankò k ap lapide Fedna. Mwen menm m ap di l, m pa yon enbesil, m pa yon idyòt. M pa gen zanmi. Wè apa de nèg mwen, Fedna se sèl grenn moun mwen pataje vi prive m avèk li. Lè ke m lakay mwen m gon pwoblèm m santi m pa kapab. M rele Fed m si w okipe m bezwen w. M pataje vi prive m. Se idyòt mwen ye? Pou m ta al pataje vi prive m bagay relasyon m avèk yon bouzen. Ki konsèy bouzen sa t ap ban mwen? Hein? Ki konsèy li t ap ban mwen? Pou nou, e m wè ke anpil nan nou, anpil nan nou, anpil nan nou wè kisa Fed vle di. Men nou tèlman ipokrit, nou tèlman trèt, nou vire sa l di an tèt anba. Pou nou ka lapide l. Lè nou parèt son bouzen, bouzen toujou fyè wi. Paske se de sa li viv. Bouzen toujou fyè pou l di ke wi l se bouzen paske se konsa l tcheke. Se konsa l viv. Men nou menm fanm ayisyèn si bouzen an pa nan san nou, nou gen dwa bay yon manti. Nou gen dwa jwenn yon zanmi nou la oubyen yon moun nou tou sa, nou bay yon manti pou n sove lavi pitit nou. Ok Men nou pa pral nan pare pou nou fè moun nan konn pou nou vann prann pou yon plezi pou nou ap vann kò nou nan. Fanm ayisyèn nou konn ki moun nou ye. Nou konnen devan pitit nou nou pa jwe. Nou konnen nou prèt a tou e nou konnen trè byen ki moun ki gason ayisyen an. Nan lòt peyi gen anpil gason ayisyen ki okipe pitit yo. Se pa rapò de jan peyi an ye, de lwa peyi an. Men gason ayisyen mwen menm laplipa ladan yo yo Ayiti la se anni bay gwòs kouri. Se rezon ki fè mwen menm pran desizyon m fè konviksyon m pa bezwen vagabon, m pa bezwen okenn voryen k ap viv Ayiti. Pou vin fè m pase pou moun mwen pa ye. Paske m konnen mwen menm, m konn sa m pase. Mwen gen yon grenn pitit ki gen dizan. Mwen konn sa m pase lè ke fwaye m fin kraze. Mwen konn mizè m pase si m pat gen bwenn timoun, on peyi pa gen travay, ou anvi travay ou pa ka jwenn travay. Si m pat gen bwenn pa kache di nou timoun m tap fè bouzen pou grenn pitit mwen an. Se paske l pa nan san m. Paske m gras a Dye m gen konesans m bèl fanm. Nèg dèyè m de tanzantan ap anmerde m tout sou Facebook tout kote. Wè si m pat gen tèt pou m ta tonbe ap di m ap reponn reponn tout nèg sa yo. Kisa m ta pral ye la? Bouzen! Yes! Se sa k bouzen an. Bouzen m t ap ye. Paske m t ap gen plizyè nèg. Tonbe bay manti, lè sa ap antre la, tonbe bay manti. No! No! M chèche travay. Lè m fin wè travay lan pa sifi, m lage kò m Sendomeng, nan fè konbyen malèt. Rantre vann a moun mwen konnen, rantre vann a kòlèg de travay mwen. Epi jiskaske m vin jwenn moun ki nan fim nan, li kanpe ansanm avèk mwen. Epi m poze m. Epi l poze m. E lè ke l deside pa nan vi m ankò, m ap poze m, m ap met jenou nan m atè, m ap pran lòt moun oubyen si m pa ka jwenn yon lòt moun, m batize m bay Bondye vi m. Paske pa gen anyen k serye nan vi an. Pou nou pran plezi nou mezanmi ap lapide nou yon ayisyèn, ap lapide yon jèn fi nan eta sa. Timoun pa kache di nou, anivèsè m sot pase 8 jiyè la se pi move anivèsè m pase nan vi m. Premyèman, lanmò Jovenel lan. Mwen fin tande sa, anfen. Mwen vini m leve, mwen kouche, jou swa, m pral moutre mesaj sè m nan mwen kite pou li. M pral moutre nou mesaj lan. Mwen oblije ekri l sou WhatsApp paske m ap viv pou kont mwen, m pa gen pèsòn moun, m pa gen zanmi, m pa gen pèsòn moun. Mwen oblije ekri sè m nan, m p ap di sekrè mwen te di an paske jiske ou konprann, on ne sait jamais. M pa nan di, m pa nan di sekrè men ki, men ki kote m te vle kite kle pou li pou l antre nan kay lan, ok. Mwen just ekri l, m di men ki kote, men ki kote mwen kite kle an jis, si ke nou pa tande m nou mèt konnen m mouri, nan li antre nan kay lan, nou fini. Paske m pa bon. M pa bon. Mwen ranpe sou po vant mwen timoun pou m al pran bib paske mwen te nan salon an m te kouche, mwen te kouche sou tab boure salon an m ap pran yon ti lè epi aprè pou m travèse nan chanm nan. Mwen ranpe sou po vant mwen m al nan chanm nan epi mwen mwen kouri pran bib lan m retounen nan salon ankò sou po vant mwen. Paske m di m pa pral nan chanm pou m pou si m mouri oubyen si ke l kòmanse jou si m ka rele anmwey pote m sekou, vwazinaj la pote m sekou si sè m nan pa ta gentan vini. Ok? Tout sa yo se pwoblèm. Timoun depresyon egziste. Nou konn sa? Nou konnen gen de bagay n ap fè yon moun, de jan n ap lapide yon jèn fi. Konbyen de jan nou ka lapide yon jèn fi? Li ka tiye tèt li. Nou konn sa. Mwen menm timoun m pa yon moun ki pè pwoblèm pase m. Mwen pè pwoblèm. Se rezon ki fè m pa rantre sou moun, m pa chèche zanmi moun e se tanperaman m di Bondye mèsi pou tanperaman m. Nou konnen yon senp mo n ap pèsekite yon moun, nou ka leve nou pa tande l. Epi lè ke moun sa vin mouri ou kounye a ou pral wè tout sou Facebook tout kote nèt RIP e lè sa nap di moun sa te yon bon moun epi lè ke l te vivan nou pat wè grenn moun sa nou te genyen an. Poukisa nou pa fon jan pou nou fè menm 2 segond bò kote Fed? M pa gen tan. Fed pa banm manje, Fed pa banm bwè, Fed pa peye bil mwen. M pa gen tan pou m achte figi Fed. M pa gen tan pou m achte figi l. M ap pale la se pa paske m nan team li. Se pa defann m ap defann li. Men m ap defann moun li ye an. M ap defann moun li mwen wè ke li ye an. Pou nou ap lapide l konsa. Fed pa yon bouzen timoun. Ok? Fed pa yon bouzen. Fed se yon jèn fanm ki gen karaktè, k ap redi di pou l okipe 2 timoun li yo, pou l ap peye yon kay byen chè, pou l ap fè makèt, pou l ap peye lekòl byen chè. Pase lè m etidye l, m wè l se yon moun ki menm jan avè m, li frekant. Li p ap abite menm kote, nenpòt kote. Li p ap met pitit li nan nenpòt lekòl. Se rezon ki fè m konn rete, m pa dòmi bonè mwen menm. M pa konn si se yon pè ki lakay mwen epi akoz ke m toujou strese pa rapò de pitit mwen an ki pa pre m e sitou jan Ayiti ye, li pa ka vini an vakans. Sa vin pèmèt ke m toujou sonje l, m toujgen yon strès, depresyon ap anvayi m. Li minwi, inè, dezè, twazè, katrè, senkè di maten, m poko, m konn poko ka dòmi. Dènye limit mwen pou m dòmi, se a senkè di maten. Wè lè sa yo timoun, m toujou wè Fed online. Ou konn sa lap fè? Nou konn sa lap fè? Lap ekri feuilleton. Lap ekri feuilleton, lap ekri feuilleton pou l lage script sou gwoup lan. Pou moutre nou jan ke yon jèn fi, yon konbatan ap goumen pou l bay pitit li manje, pou l fè edikasyon pitit li, pou l ofri pitit li menm yon 70 pousan yon vi de liks. Se sa pou sa l ap redi. Epi pou m wè jan ke nou ap lapide yon jèn fi konsa, chak lè m moute sou Facebook, chak lè m al sou YouTube, m al regle bagay YouTube mwen, men lè m wè yon bagay pase, menm ke m pa ouvri, dayè m pa ouvri videyo zen, m pa gen tan pou jan de bagay sa yo. Men m konn wè tit lan, ou konnen menm kote m anni li tit lan, m santi kè m fè m vip, vip. Kè m palpite fò. Paske m wè, m te ka nan plas lan tou. Kòz m gen pitit. E ou konnen se pa rapò de sa m pase nan fwaye m ki fè jiskaprezan pitit mwen gen dizan, m pè fè yon timoun. Mwen pè refè fwaye m. Nou konn sa? Mes amours, kilè nou menm fanm ayisyèn n ap met tèt ansanm? Kilè nou youn ap renmen lòt? Kilè nou youn ap aprann defann lòt? Humm? Non. M pa kwè jou sa ap janm rive. M pa kwè jou sa ap janm rive. Kilè lè m gon pwoblèm la pou m rele yon sè m, pou m di l a ou konnen m grangou, ou fè manje lakay ou, ban m vin manje avè w. Non, m pa kwè jou sa ap janm rive. M pa kwè m ap janm ka rann yon fanm ayisyèn sèvis sa. Paske m konnen menm kote m ap anni di l sa, m ap anni vire l ap lapide m. Kilè si m gon pwoblèm pou m di yon fanm ayisyèn prete m yon 5000 goud, prete m yon 1000 goud, non. Jou sa pap janm rive paske m konnen se selfish, se egoyis, se ipokrit nou ye. Nou konnen trè byen nan ki sans Fedna te di l. Nou konnen trè byen. Fedna just mal anplwaye fraz lan. Li di wi l fè pitit pou l bay pitit li elevir. Li fè bouzen pou li bay pitit li pòm. Se pa sa Fed te di. Fed te vle di, si se bouzen pou l fè, pou l mete pitit li nan gran lekòl, pou l fè pitit li manje byen, pou pitit li ka dòmi nan yon kay ki friz, li prè pou l fè l. Se sa l te vle di. Paske fanm, nou menm fanm ayisyen, nou menm fanm ayisyèn, nou prèt a tou, nou prèt a tou pou pitit nou. Bann ipokrit. Konbyen nan nou la ki ap taye a plizyè gason pou pitit nou? Konbyen nan nou? Konbyen nan nou ki pa menm Ayiti la menm, ki nan yon peyi nòmal? Mwen menm mwen gen nèg mwen an, li antre Ayiti. Mwen dekouvri mesaj sou telefòn li, ki kote fanm nan ap viv Florida. Fanm nan ap di konsa, m bezwen lave wi. M ap jwenn 20 dola nan men w pou m achte savon, pou m achte fa, pou m achte sesi, pou l lave. Pou l lave. Fanm nan gon pitit gason. M just gade mesaj lan. M souke tèt mwen, m pa di anyen. M pa di anyen. Paske mwen menm m konnen sa te ka rive m tou. Ni m pa ni di si se nèg, si se fanm ni li ye. Paske m konnen l te ka yon zanmi, moun nan te ka gen pwoblèm. Li te gen dwa gen kòb lan jodi an la, kòb sa li achte, li gentan achte lèt avè l, epi nan moman rad sal li pa ka jwenn kòb pou l achte fab ak savon, pou l bay machin li pou li lave rad li. Sa ka rive. Nou dwe gen konprann. Sa k rele. Brèf. Ebyen se sa ke mwen vle, mwen te vle pataje ansanm avè nou mes amours. Se sa ke mwen te vle pataje avèk nou. Nan sinema ayisyen an la, nou ipokrit, nou trèt. M pap di nou tout non. Men, paske m wè de twa ti grenn ki bon yo. Men anpil nan nou ipokrit. Nou ipokrit. Anpil, anpil, anpil. Nou fè sinema ayisyen santi di. Tèlman nou bouyi zen. Tèlman nou youn lapide lòt. Tèlman nou mèt chita konsa bò kot moun sa. Epi kou nou vire n ap lapide l. Pa gen sinema ankò. Pa gen sinema ankò. Paske nou vin fè l santi di. Nou fè tout moun ki bon yo pa gade nou. Mwen menm mwen te antre retounen bak nan sinema, m te di Bondye ban m fòs, kòm tou m pa antre nan zen. M pa rantre nan zen, e yon enpav ki ta vle vin mete m nan zen, tan w ap pèdi. Madeleine pa gen tan pou sa, pou l al reponn moun. E sa ke m di an la, tout sa m di an, m kanpe dèyè l. Tout sa m di an, m kanpe dèyè l. N ap di ke tout lè Fed ansanm avèk li an, li ap kouche sou li. Fed di w li gen 3 mwa li remèt bag, aprann sa. Ou wè lè w te fiyanse a yon fanm, li remèt ou bag lan, li kite w. Lè ou te fiyanse ak yon fanm, li remèt ou bag, li kite w. Sa k te yon fiyansay? Te gen yon papye k siyen, moun nan lib, men tou senpleman, respekte angajman, respekte wi ou te di an. Lè w remèt moun nan bag lan, ou di c'est fini. Pa nan remèt li epi apre pou al nan griyen dan ansanm avèk li apre. Menm kote w nan griyen dan ou nan kouche ansanm avèk li apre an, se ke ou toujou ansanm avèk li. L ap toujou gen pye sou ou si ke w al fè yon bagay pou li pale ansanm avè w. Fed se yon aktris timoun. Li lib. Li lib pou l pran randevou avèk moun li vle. Randevou l ap pran, sa k pou di w se pa yon kontra l pral siyen. Sa k pou di w Brèf. Ok, swadizan moun yo site non ansanm avèk li an, ex li te ye. Wè mwen menm, si m gen ex mwen, kòm tou m pa janm nan griyen dan ak ex epi m toujou di yon moun, m gen yon sèl ex, ki se papa pitit mwen, ex mari m. M pa gen ex ankò. Yon enpav ki ta di w li ex Madeleine, tan w ap pèdi. Konbyen pitit m gen avè w? M marye avè w? M gen pitit avè w? M te divòse avè w? Non. M pa gen ex. M gen yon sèl ex. Men wè si ke m ta gen ex, m ta gen yon ex, m ap vin kote w pou m pa ka alèz avè w, pou m di w ke m grangou, m pa gen tan manje, kite manje pou mwen. Ebyen ou pa t ex mwen. Non, ou pa t ex mwen. Si ke mwen menm, kot alèz lan timoun? On moun ou pataje kò w avèk li? Yon moun ou pataje kò w avèk li wi timoun. Pataje kò w wi. Kò pati ki pi enpòtan pou ou an wi, se sèlman nèg ou wi ki ka wè l wi, ki ka goute l wi. Anpi pou w grangou, pou w pa ka alèz avèk moun sa pou di moun sa ou grangou, kite manje pou ou? Hein? Pou w pa ka di moun sa ou grangou kite manje pou ou? Yon moun ke ou te alèz ansanm avèk li? Sa se yon pwoblèm li ye? Oh, enben yo t ap lapide m tou. Uhmm. Yo t ap lapide m tou mwen menm. Se paske w wè moun nan te alèz avèk moun nan ki fè l ka di l. Fed se yon moun ki rezève timoun, se yon moun ki dou, se yon moun ki poze. Fed pa t ap janm nan al di yon moun kite manje pou li si l pa alèz ansanm avèk li. Fed se yon moun ki apa. Si nou te konn kè Fed, si nou te konn jèn fi sa ki toujou kanpe avèk yon moun nan bon nan move tan. Mwen menm m te panse m ansent, m di a Fed m pa santi m byen mwen ansent. Men ou konnen ke m pap akouche Ayiti, m pral kite Ayiti, m pral e tou sa. Li di anben Mad m prè, m prè pou ou. M di enben kanpe avè m wi Fed paske m pa gen lòt moun. Li di wi, li di nenpòt sa w vle an m ap la ansanm avè w, m ap kanpe ansanm avèk ou. Ah? Jan nou menm fanm ayisyèn la plipa ladan nou nou pa bon, nou egoyis, moun nan mèt avè nou la lap pale ansanm avè nou epi nou gentan al vann li al lapidel, al palel mal. Mwen menm sèl kritik m pote, m pa jijel, m pa Bondye, nou pa aprann konn bib non. Mwen menm aprè tranbleman de tè mwen mouri timoun, mwen pa pataje sa sou youtube mwen se paske m konnen kijan de moun nou ye nap di se buzz nou dèyè m fè pou m ka grandi chanèl mwen. Mwen mouri mwen jwenn ak Bondye, Bondye resisite m apre pye m fin kase nan operasyon m. Mwen mouri. M soti nan yon apatman 3 etaj anba dekonb, 3 nou 3 k sove sèlman. Mwen menm ak 2 timoun. Se bon m pi bon? Men se yon gras Bondye fè m. Se kè m ki fè m la. Se kè m ki fè Bondye epanye m. E nan operasyon m manke mouri toujou. Men m pa pataje jan de choz sa yo, m konnen nou pral di oh se pou views. E pa tout moun ki dèyè ti views, ti grenn views. Mwen vle rive ak talan m, si ke nou vle sipòte m se fè l, nou pa vle m I don't care. Se rezon sa ki fè n ap lapide Fed, paske li al parèt, li al ofri nou, premyèman Fed gen yon strès. Li moute live avèk yon strès. Li moute live avèk yon timidite ke l ap goumen ansanm avèk li. Li moute live avèk yon wont de sa k ap pale yo. Fed nou konnen Fed sot nan tounaj yè la. Menm nou menm Fed wont. Fed pa ka blofe m. M se fi tou. Pa gen moun ki ka blofe m. On moun pa bezwen pale avè m pou m konprann silans ou. Se rezon wè si m te gason, m t ap on bon jènjan. M pa kwè m t ap janm kite fanm mande m lajan. Pase m ka konprann silans menm yon moun. Menm silans yon moun mwen konprann. M pa kwè m t ap kite yon fanm di m men ki pwoblèm li genyen. M t ap gentan konprann tout bagay. Fed fin nan tounaj la menm nou menm li wont. Fed gon yon strès k ap anvayi l timoun. Nou ka anni rete la nou tande Fed mouri wi. Nou konn sa? Fed moute l ap bay kò l kouraj nan live. Oh wi se bouzen m ye. Mwen se sesi mwen se sela. Non Fed cheri. Rete moun ou ye an. Pa chanje pou pèsonn moun. Menm ke se te yon nèg apre Bondye nan syèl lan ki ta tout ou. Li ta di w chanje pou li di non. Se Bondye k ba w tanperaman w. Pa chanje pou moun. Ou pa gen tanperaman limena. Ou pa gen tanperaman fanm woy woy fanm ki ouvèt. Ou se yon fanm ki trè fème. Rete moun ou ye an. Mwen menm si moun wè lè ke pou m pale fò, bon si yon moun wè m pale fò ou mèt konnen moun nan ap di a Madeleine fache. Ou mèt konnen m fache pou m mouri, se rezon ou wè menm videyo m yo lè m ap met sou YouTube, nou tout, tout fanatik yo ap plenyen nan kò m y ap di a m pa tande anyen ou pa pale fò, men kite m fache la, m garanti nou wè videyo sa nou pap plenyen pou li. Paske m fache on ne peut plus. Nou pap plenyen pou li, m kwè ke n ap tande chak grenn mo m di. Fed pa chanje pou moun. E piga pèsòn moun chanje. Menm ke se yon bouzen ou te ye. On nèg jwenn ou, li di poum ta marye ansanm avè w, poum ta ansanm avè w, fò kite bouzen. Di non! Pa chanje pou moun. Chanje pou tèt ou. Paske si w al fòse chanje w pou moun, ou pap chanje vre. W ap toujou retounen nan menm menm kote ou te ye an. Moun pa chanje pou moun. Ou si w wè yon bagay lakay ou ou vle chanje, met jenou atè, adrese ak Bondye. Mwen menm menm pa rapò de potestan, mwen di Bondye pa pote mesaj ban mwen, tann lè m dòmi. Lè m lakay la m pap fè anyen m pran bib mwen. E m toujou di yon moun pa gade sou jan m abiye, pa gade pantalon m mete, pa gade bijou m mete. Mwen se yon pitit Bondye, e se lè Bondye vle m la pran m. Se rezon m fè konviksyon m pa t konn chemen gangan, m pa bezwen konn chemen gangan. M di Bondye jou ke m ta fè eksperyans ka gangan e pou l koupe souf mwen. Paske Bondye soti lwen avè m. E m di l mèsi pou tanperaman m. Nan laj mwen ye an gen de seri de eksperyans, gen de seri de vye choz m pa tonbe ladan yo. Se yon gras yo ye. Gen de kouraj m wè yon moun genyen pou ap sal moun, Bondye pa ban m don sa yo. Tout sa yo se yon gras. Lè m kanpe m gade nan miwa, m wè jan Bondye pran san l pou m fè. Pou m fè m, fò m ta yon enpav, fò m pa ta gen pwenn, pou m ta pran chemen kay yon gangan al gaspiye kòb mwen, whatever, menm ke se te pou pitit mwen ki te prèske mouri, menm ke se te pou yon nèg, m te mèt pèdi nèg sa, m te mèt pèdi pitit sa. E m pa bezwen di w pou mwen menm. Nou mechant nou menm, nou mechant. Ou wè nou menm laplipa de ayisyen, se moun pou yo elwanye de nou menm. Paske nou pa gen tèt ansanm. Se sa k fè peyi an nan eta sa. Se rezon sa ki fè peyi an fini konsa. Nou youn ap kraze lòt. Nou youn ap maltrete lòt. Nou youn ap grate tè pou fouye lòt, pou antere lòt. Ak silans nou, nou ap detwi yon moun. M pa bezwen di pou pawòl nan bouch nou. Pawòl nan bouch yon moun se pi gwo zam ki te ka fini yon moun debou. Nou menm fanm ayisyèn, pran sa pou egzanp. Mwen menm, mwen tout sa k pase, tout sa k pase devan m, m pa janm kritike, m pran leson, m tire leson pou m ogmante sou matirite m. Pran leson. Wè olye ke pou nap kritike yon fanm parèy nou, pran leson. Aprann chwazi garçon ki mûr. Aprann chwazi garçon ki gen matirite, sitou lè nou gen pitit. Pa al fokis sou bon flannè, sou bon jènjan. Fokis sou matirite, sou kè moun nan. Wè matirite? Matirite timoun. Pa gen sa l pap fè. Matirite. Lè w gen matirite, menm jalouzi li kontwole. M pa bezwen di w. Paske w gen dwa jalou pou w mouri la. Ou anvi fè yon bagay, matirite w pèmèt ou ou pa fè l. Matirite. Konesans. Edikasyon. Se de zam. Mes amours, m swete ke nou satisfè de videyo sa. M pa vle fè l two long. Menm ke m konnen l gentan long deja. M ap tou di nou mèsi bokou pou tout moun k ap gade videyo sa. Ki pran tan yo pou yo gade l, mèsi. E pran sa pou leson timoun, pa chanje pou pèsòn moun. Pa chanje pou pèsòn moun. Epi silans, itilize silans nou nan pi move moman. Itilize silans nou nan pi move moman. Nan moman ki pire lan. Pa kite moun entimide nou. Pa kite moun enfliyanse sou nou. Se moun sa yo demen ki pral lapide nou. Enben ok mes amours. M swete ke videyo sa nou satisfè de li menm. Dezole pou jan ke m pale, m pat ka kontwole mes amours, se konsa mwen ye. Menm ke m son moun ki poze, men lè m fache, se pa menm Madeleine nan. Paske m soufri twòp pou bagay Fed sa. Mwen pa manje m kriye, m al nan tounaj timoun, se lè m nan tounaj mwen ri, m mèt di nou. Paske depi m lakay mwen strès anvayi m. Lè m nan tounaj se lè sa m ri, m bagay tou sa. Se rezon lè m nan tounaj, m bwè byè anpil. M bwè anpil, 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 anpil. Men timoun yo pa konn pou ki rezon ki fè m bwè konsa, se strès. M toujou ap viv a yon strès. M toujou ap viv a yon strès, m pa konnen ki lè kè m a kontan. M pa konnen ki lè. Paske kè m pa ansanm avèk mwen, se kò m ki la. Kè m se pitit mwen an, pitit gason m nan. Se kò m ki la. M gen nenpòt 3 vakans, 3 zan, depi ke m pa wè l, depi l pa wè m. Se nan kòl videyo nou wè sèlman. Se rezon sa ki fè ke mwen bwè anpil. Epi ok bebe m yo, mèsi bokou. Mèsi paske nou te pataje tan nou ansanm avèk mwen pou nou te gade videyo sa, mil mèsi. E pa bliye ke mwen renmen nou anpil anpil. Nou menm fanm ayisyèn mwen yo, fanm ki fòt parèy mwen yo, fanm ki pap denigre fanm parèy nou, fanm ki pap anni lage rive la Sendomeng pou yo gentan bliye ki moun nou ye. Si se yon konbatant nou menm fanm ayisyèn nou ye. Mèsi ak tout moun sa. Mèsi anpil. Bisou. I love you..